Kèk bagay yon fi pa ta sipoze fè avèk klitoris li, ou pli presizeman avèk krèk li. Jan nou tout konnen l an bon kreyòl la ki se krèk ou di mwens chouk bwa nan mitan lanmè. Lè n ap tire kont, nou p ap vin di nou pa konn sa non. Aprè lè n ap tire kont Ayiti, nou tout renmen di sa, chouk bwa nan mitan lanmè. Ebyen donk se sa ki se krèk lan. Jodi an mwen pral pale de sa. Ou menm k ap gad videyo sa, pa avanse l, rete la, ret swiv li paske kit ou se fi, kit ou se gason, l ap bon pou ou anpil, anpil, anpil. Bonjour, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan mwen te pi fon nan videyo a, kite m pran yon ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan tout semèn sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Pataje, kite yon like, kite yon kòmantè e toujou sonje chak fwa n ap abòne, nou peze ti bouton klòch nou pou chak fwa m lage yon bagay pou n pa rate l. Mezanmi mwen wè mwen gen anpil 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 nouvo abòne map di nou mèsi e map di nou byenveni paske nou fè chwa de mwen menm e ou menm ki te la avèm lontan tou map diw mèsi paske ou pa janm lagem ou toujou la avèm mwen renmen nou anpil nap tounen talè pou videyo a. Mwen tounen back pou videyo a. Videyo jodi an, jan m te di nou nan tit lan, jodi an mwen pral pale nou de klitoris. Klitoris lan twò, twò lejè. Mwen pral pale nou de fèy krèk, medam yo. Ok, mwen pral pale nou de fèy krèk, mwen pral pale nou de krèk. Mwen pral di nou kèk bagay yon fi pa ta sipoze fè avèk krèk li. Ok, krèk yon fi, gen gason ki renmen woule krèk. Gen fi ki renmen lè gason ap woule krèk yo. Ok, donk yon, sa pa pwoblèm si w renmen pou yo woule krèk ou, di mwens sa pa pwoblèm si se gason ou renmen pou woule krèk madanm ou. Jiska prezan pa gen okenn pwoblèm ak sa, men fòk lè w ap fè l lan pou konn sa w ap fè an. Paske si w rete anpil sou li, woule l, woule l, woule l, woule l anpil, sa ap on pwoblèm pou klitoris fi an, pou krèk fi an. Ok, e si w ap souse l tou, w ap pede souse l kòmsi w ap fè konsa. W ap rale l tankou yon bout tiyo, m pa konnen sa w ap rale a, li p ap bon pou klitoris fi an, ok. E ou menm tou fi, paske m konnen anpil nan nou ki se fi, nou renmen woule afè nou pou kont nou, nou pa bezwen ap bay tèt nou manti. Gen anpil nan nou ki renmen sa ki rele, e pa sèl gason ki bat laponyèt, fanm konn bat lapon krèk tou, ok, ou menm ki pa t konn sa, aprann sa, fanm konn bat lapon krèk tou. Donk, Pou fi ki renmen fè mastibasyon, ki renmen mastibe, ki renmen fè tèt yo vini pou kont yo an tou, nou sipoze konnen sa, donk kòman pou fèl, paske si wap rete ladann wap woulel fò, wap rete ladann wap kòmsi pezel, li pap bon pou klito, pou krèk ou. M santi klitoris lan twò lejè pou m di nan bouch mwen. Epi, dezyèm bagay tou, e. Pou fi ki panse avèk mete zanno, pou fi ki renmen pèsin nan klitoris lan, ok. Ou ka toujou fè pèsin, men fòk ou konnen li kapab yon pwoblèm pou klitoris ou, paske klitoris son bagay ki sansib anpil, anpil. Klitoris son bagay ki sansib anpil, anpil, anpil. Donk avan w fè sa, fòk ou panse avèk sa. E dotranplis, lè yon fi ap lave bouboun li. Lè w ap lave bouboun ou, bouboun nan tou. Gon seri de fi k konprann lè yo sot fè bagay avèk yon lòt gason yo jis annik gen yon seri de pwodui yo pran epi yo pral fèmen bouboun nan, se vinèg, se si, se la, poud borasòl, patati patata. Sa yo yo panse ki bon pou anndan pou ki bon pou yo dèfwa li konn koze plè nan nan krèk ou. Paske itilize bagay sa yo, se yon se yon seri de pwodui ki ki fò yo ye, ou imajine w ou pran ni w ap pede itilize l, fè bagay a Pyè, fè bagay a lè w pral fè bagay avèk Jak, ou itilize l pou w ka fèmen devan w poutan manti, gen sekrè ou pa konnen. Poutan w te gen dwa annik ap fè yon ti bagay avèk Jak, ou sèlman annik fè. Epi, bagay la ap fèmen. Dakò medam, si nou vle sa, di m sa nan kòmantè a, m ap vini avèk ti tèt videyo sa pou nou, pou nou ka konnen kisa pou n fè lè nou bezwen sere bòbòt nou. Ok, se pa ti pwodui bagay pou nou pran, gen bagay natirèl pou fèmen bouboun nan. E ankò, kisa ankò on fi ka pou ki ki yon ti jan danje pou klitoris on fi? Se avèk razwa, jilèt moun ki renmen raze yo. Paske m di yon moun pa raze, e pa paske m di raze pa bon. Paske ou ka ap raze, si w ap raze pou kont ou, epi ou pran yon jilèt, epi sa w tande a tou, ou koupe ti tèt klitoris ou, oubyen ou koupe ti tèt krèk ou, bon sa w tande a tou, pwoblèm, se yon danje pou sante klitoris ou. Se yon danje pou sante fèy krèk nou, medam. Epi ankò pou moun ki renmen mete tanga, pou fi ki renmen mete kilòt sere. Imajine w, ou gen yon tanga la, epi tanga a sere w anpil, anpil, anpil. Tanga sa a, li prèske, gade, li nan mitan fèy krèk lan, gade sa w tande a tou, li peze l, li fè l redi, li fè l vin pa menm grandi. Fèy la pa ka grandi paske ou peze l twòp, medam, sa pa bon pou sante klitoris nou. Fòk nou mete kilòt ki bon pou nou. Kilòt ki pap peze li paske li pa mande pou l peze anpil paske fòk li grandi. Fò l grandi. Lòt bagay ankò ki danje pou sante krèk nou medam aprann sa. Mwen menm pèsonèlman mwen son moun, si pa egzanp m avèk mari m la m gen pwoblèm ansanm avè l la, epi kòmsi li pa vin pale avè m pou l vin di m bon sa k te pase an dezole ou di mwens mwen menm tou paske gen lè w fè m yon bagay ki fè m mal epi m fè l youn tou ki fè l mal nan moman li fè m sa donk mwen sipoze eskize m li menm si l vin sou mwen m p ap ba nou manti l te mèt manyen m bòbòt la ap rete tenpla li p ap gen yon ti dlo ladan l ebyen sa s on danje li ye pou fèy krèk nou mezanmi krèk lan depi w wè. Ok, ou gon gason kap fè lanmou avèw epi ou wè w rete sèk ou se, ann ta di ou pa renmen gason sa, se lajan l wap manje oubyen li fè yon bagay ou fache epi li menm li vle ou menm ou pa vle, sa w tande a tou ou pa ka swente. Pou m pi klè nou ou pa ka swente epi bouboun nan rete sèk. Epi nèg la menm lap bwase dwèt li, ap bwase dwèt li nan fèy la, lap vire l, lap vire l, lap vire l, la lap on pwoblèm pou sante krèk ou. Ou sipoze genyen librifyan, ou sipoze swente, ou sipoze gen dlo nan bouboun nan pou l ka mache. Sinon, depi ou menm tou ki fi, ki ap fè bagay avèk on fi parèy ou, sa ka rive, sa pa mache, gon pwoblèm, epi sa w tande a tou, ou pa swente, ou di mwens, ou menm ki fi w ap mastibe, oubyen ou menm ki fi w ap bay tèt ou dwèt pou m ka di w kreyòl la pi byen, ou menm k ap bay tèt ou dwèt pou kont ou, ou ta wè w bwase, w bwase, paske, ann pran le ka, ou ka anvi, ou ka vle, ou ka rete kòmsi ou di, bon, m pral mastibe. Menm jan nou wè gen gason ki renmen mastibe, ki pran plezi l nan bat laponyèt lan, menm jan gen fi ki pran plezi l nan sa. Si n pa t konn sa, aprann sa. Gen fi ki renmen sa tou, menm jan gason an obsede de sa a, se menm jan an gen fi ki konsa tou. Donk, ann ta di fi sa annik leve epi l di, bon, ban m al pran yon tawonn. Epi fi an sot andedan, l kòmanse ap woule l, woule l, woule l, woule. Li pa janm swente. Toutotan w pa janm swente an cheri, sa s on pwoblèm li ye pou klitoris ou, medam, aprann sa. Ou menm ki konn bat laponkrèk, depi w wè w pa ka swente, se degaje w chèche yon aktivite pou bay tèt ou pou ka swente avan. Sinon, si w pa swente, s on pwoblèm li ye pou krèk lan. E fi ki renmen monte bisiklèt yo. Ok, moun ki renmen monte bisiklèt yo, pa bliye bouboun, klitoris, krèk lan s on bagay ki sansib anpil, anpil, anpil. Ou menm ki konn monte bekàn, m panse w ap konnen sa. Paske depi w ap monte bekàn, ap monte bekàn, fwotman ap fèt, fwotman ap fèt, fwotman ap fèt, w ap santi krèk la ap fè w mal e pa etone li ka, ou ka santi l ap brile w, li ka pike w lè w al pipi, ou ka wè l ap pike w. Donk, sa tou li s on pwoblèm pou sante krèk ou. E pa paske ou pa ka monte bekàn. Men monte bekàn, monte bekàn, monte bekàn, ale lwen, ale lwen, kòmsi ou toujou sou li, toujou sou li, sa s on pwoblèm li ye pou klitoris ou, li gen anpil bagay li ka fè sou klitoris, paske klitoris lan, li pa ka pède fwote, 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 pa bliye m di nou, si l pa gen, kòmsi ou p ap swente, li pa gen okenn likid ladann ki pou fè anyen ladann, sa s on pwoblèm li ye pou sante klitoris nou medam. Epi gason yo tou, jan m te di nou an, nou menm ki gason tou, videyo a ap itil nou tou. Paske nan fè lanmou avèk pa se pa sèl fi yo ki fè l, fi an pa fè l pou kont li sèlman. Gen fi, s on lòt fi parèy li ki fè l pou li, gen fi tou se li ki fè l pou tèt li, gen fi tou se mari l ki fè l pou li. Donk ou menm gason ki gen madanm ou w ap fè sa pou li tou, aprann sa, fòk fi an swente pou fè l pou li, e paske pati sa s on pati ki sansib anpil, anpil, anpil ki se klitoris, pou jan m te di nou an, an bon kreyòl ki se krèk mezanmi. Se tout sa m te vle pataje avè nou, medam, mesye yo, pou n konnen tou kèk ti bagay ki gen ki pwoblèm pou sante klitoris madanm ou, mennaj ou, zanmi w, pe enpòt sa l ta ye pou ou an, ou sipoze konnen sa depi moun nan ap fonksyone avè w, gen bagay ou dwe fè l, ou pa sipoze fè l. Si w te rive jiska nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Aprè w fin gad videyo sa, si w renmen l fè m kado yon pous konsa, pataje l bay yon zanmi w, bay yon fanmi w, lè sa Team nan ap grandi, se te zanmi w Naomi, n ap re ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Mwen renmen nou anpil, tchao mes amours.